Videyo sa m chwazi fè l jodi a, gen de pafwa moun ap bloke moun depi an 2010, nan vle wè tout moun li bloke sou WhatsApp yo, li pa ka wè kòman l bloke moun sou WhatsApp yo. Moun ap bloke moun depi an 2010, li vin arive bloke 1 milyon moun. Enpi li pa ka debloke moun sa yo sou WhatsApp, gen de pafwa li ta anvi di moun sa yo yon koze, oubyen li pèdi nimewo moun sa yo, oubyen li pèdi non moun sa yo. Gen moun ki panse lè l bloke moun nan sou WhatsApp epi report l, li panse moun nan elimine nan kontak li. Moun nan pa elimine nan kontak ou, gen yon kote y al fè reyinyon. Enben jodi a mwen pral montre w kòman w kapab wè tout moun ou bloke sou WhatsApp yo. Si w te bloke 1 milyon moun, 2 milyon moun, enben jodi a w ap gen chans pou w debloke tout moun sa yo sou WhatsApp. Pou n kòmanse nan videyo a, ou p ap itilize okenn aplikasyon. W ap jis rantre nan aplikasyon ki rele WhatsApp la pou w ka al kòmanse. Lè w rive nan aplikasyon ki rele WhatsApp la, w ap gade adwat ou, w ap wè yon entèfas ki gen 3 ti. Lè w fin peze 3 ti ba, w ap wè yon kote pa anba ki make paramèt oubyen ajuste, w ap jis peze. W ap jis peze l. Lè w fin peze l, l ap ba w yon entèfas ki parèt konsa. Epi anba foto pwofil ou a, w ap wè yon kote ki make Cuenta, w ap wè l gen yon ti kle devan l, w ap jis peze l. W ap jis peze l. Ok, lè w fin peze l, l ap bay yon entèfas ki parèt konsa. Epi premye entèfas la, l ap make privacidad, l ap gen yon ti siy kle devan l. M swete w wè sa m ap di yo. Si w bezwen elimine kont WhatsApp ou a, w ap jis peze la ou menm. Ok, nou p ap pale de sa. N ap pot sa pou ou nan yon lòt videyo. W ap gad pa anlè, kote w wè ti siy kle ki make privacidad la, w ap jis peze l. Lè w fin peze l, l ap bay yon entèfas ki parèt konsa. Sa w gen pou fè kounye a, w ap jis moute konsa. Pa etone w si w wè WhatsApp mwen an parèt nwa, paske mwen enstale yon aplikasyon, yon WhatsApp ki rele WhatsApp Plus. WhatsApp sa, yon moun mèt voye yon mesaj ban mwen, li siprime l, m ap toujou wè mesaj la. Ou mèt sa w fè pou fè, depi w siprime mesaj la, l ap p ap siprime nan WhatsApp mwen an. Ok. Kounye a, n ap pale, nou p ap pale de sa kounye a. Ok. W ap wè pa anba a ki make 30 contactos bloqueados, 37. W ap wè lè m ap byen gade, mwen bloke 37 moun sou WhatsApp mwen an. Ok, sa w gen pou fè pou wè tout moun sa w bloke sou WhatsApp la, w ap jis peze dènye vèsyon an. Ok. Lè w gade men 37 moun mwen bloke sou WhatsApp yo. Ok, ou menm ki ta anvi debloke tout 37 moun sa yo sou WhatsApp, oubyen 1 milyon moun ou te bloke sou WhatsApp yo, oubyen 100 moun, sa pral depan. W ap jis peze yon nimewo pou kapab al debloke moun ou te bloke sou WhatsApp la. Lè w fin peze nimewo a, l ap make desbloquear contactos. Mwen, mwen p ap debloke moun sou WhatsApp, m ap jis kite l konsa. Ou menm al eseye fè sa pou w wè pou w kapab debloke moun ou bloke sou WhatsApp yo. M pa janm di pou w debloke, sa pral depan nan panse pa w si w ta anvi debloke moun sou WhatsApp. Pa bliye, m pral fè yon videyo pou ou, m pral moutre w kòman w kapab debloke tèt, m pral moutre w kòman w kapab wè lè yon moun bloke w, ou kòman w kapab pale ak yon moun ki bloke w sou WhatsApp. Se abòne w sou chanèl la pou lè m ap moutre moun yo kòman pou yo pale ak yon moun ki bloke yo sou WhatsApp pou w kapab jwenn videyo sa. Ebyen, m ap di w mèsi dèske w te ret nan fen videyo a. Ebyen, w ap tande vwa sa nan yon lòt videyo ki se Ambiol.